Lè m ap pale mond envizib, se yon mond menm jan ak tout mond sa. Pa gon bagay lemond genyen, lemond envizib pa genyen. Sèlman pa gen lannwit, pa gen lajounen. Pa gen plak towo ou wè sou tè sa la pa gen anba. Bonjou bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou byen pa la gras de Dye. Jodi a ankò nou vini avèk katriyèm sòti ribrik sa pou ou ki se Fonctionnement du monde invisible. Jodi a m panse ou pral aprann anpil bagay toujou avèk Pastè Evens e jan n te wè nan dezyèm, twazyèm videyo pase yo. Donk li t ap eksplike anpil bagay jan mond envizib la fonksyone e li menm tou ki eksperyans li, kisa l te konn fè lè l te minis de Lisifè. Gen de kòmantè ke nou te jwenn sou kesyon èske moun kapab gade feyton, èske li te gen yon pastè ki te priye pou li pou chase demon sa yo eksetera. Donk jodi a gen de kesyon ki ap jwenn repons yo atravè videyo sa a paske Dye toujou fè tout bagay li byen kòdone, byen òganize. Donk le jou ke nou jwenn kòmantè yo e vwala ke se menm videyo sa ki t ap prepare. Donk tout est arrangé. Donk rete branche pou swiv videyo a jiska lafen. Setyèm demon k pa Donika la rele Efaistòs. Efaistòs la se li ke yo patwone ki rete nan lespas ki rele Papa Loko. Papa Loko nan rit Radal rele Papa Loko, nan rit Petwol rele Alkatò. Alkatò se li ke lè masonlòj yo ap tere yon moun, yo pa tere moun nan non, yo rele espri a vin pran fòm moun nan kouche nan sèkèy la. Pa gen masonlòj ki tere. Demon patwonik la rele Zeus. Zeus la se li k rele Èzili Bawòk. Gen 7 grenn Èzili. Gen Èzili Bawòk. Èzili Bawòk la, li fè medam yo anndan legliz souvan gen pipi. Souvan gen pipi. W ap wè sa a soti l gen pipi, lòt la soti epi yo rete ap fon ti pale deyò a, epi sa pou w tande a yo pa tande l anndan. Yo deyò a. Li fè yo pwonmennen. Li fè yo pa chita legliz. Mezanmi lè w legliz ou pa chita l pa bon pou ou. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w. Zeus. Z kè kat la li patwone pa Èzili Marasa. Lè w ap jwe kat la, w ap jwe a demon sa yo. W ap wè imaj la sou li. E sa fè lè w al kay ougan li ba w kat. Depi w manyen kat la, nanm ou ret anndan kat la, lè sa a wè pou ou. Tande sa m di w la? Li ba w yon balèn, li di w al di tout sa w genyen. E li ba w balèn devan l lan. Balèn devan l lan ap kominike tout sa w di yo. Pote ba li. Sa fè kretyen pa limen balèn lakay ou. Li ap kominike l epi epi kounye a l di w, a ti papa w vin isi a vin tèl bagay wi. Oh entèl wè manti wi balèn nan di sa w sot di wi. Lè l vini, lè w vini avèk pa w la, li etèn pa l la epi limen pa w la. Epi balèn nan ap di l. Ou pa gen yon konesans mistik ki pou w tande, men li menm li tande. 28 vèsè 14 a 17, Depi jou yon moun fèt ou gon zanj k ap siveye w. Zanj lan pa gen kò, li pa gen sèks. Si l vle w touche l, ou ka touche l. Si l pa vle w touche l, ou pa ka touche l. Zanj lan gen valè pase l devan je Bondye. Zanj lan la pou l sèvi w, se lè w nan yon konba, Kèlkeswa kote w ye a, Bondye konn ki zanj pou l voye. Men san ke w pa pase pa zanj. Ou konn Bondye, li menm li konn zanj pou l voye o sèvis ou. Zanj pa desann nan lespri moun. Yon moun ki di w se zanj ki nan tèt li, se yon lwa, se yon dyab. Sa k manivre nan lespri moun, li rele lespri de Dye, Sentespri de Dye. Lè w pa gen Jezi ou sòt wi. Bon ougan m te ba yon pwen m bay misye yon maleng nan pye. M ba l pwen m ba l yon maleng nan pye e se maleng lan ki pou trete tout moun ki vin lakay li. Senatè malad vin lakay li sou kon dlo li retire pye a k ap koule vè sòs la epi l sou kon dlo ladan l li bay senatè a bwè epi senatè a geri. Kèlkeswa moun ou ye ou vin lakay li l ap souke pye nan l ap souke dlo nan bòt la ba w bwè. Epi ou bwè l ou geri. Ah! Levanjil pou m fè. Eskalabò. Ou legliz, ou pa gen anpil lajan vre. Men w son gwo moun. Ou se yon moun ki koute Bondye chè. Ou gen anpil valè devan l. M gen yon lòt ankò ki vin kote m pou m ba l yon pren pou l ka mande lè l mande pou l jwenn. Mwen pa janm benyen an men byeneme. M di l pote yon ka kleren ban mwen. M met ka kleren an nan yon kivèt epi m lave bout anba m byen lave. Epi m di w mèt bwè. Se tatatatatatatata. Dyab la pa ale. Gon nèg ki vin kote m pou m geri li malad li prèske mouri. Lè m gade m wè misye, misye ap mouri, menm jou yo vote l ban mwen. M di al achte yon kabrit, m ap antre fòs bouk kabrit la nan li. Yo egare nèt. Mezanmi kote w al kabrit ban mwen, pa t kabrit. M di misye m pral ba w 3 kout kabrit. Sou twazyèm kout kabrit la, fòs kabrit la ap antre nan ou, w ap leve w pral lakay ou. Manti wi. Touye m ap touye l pou m ka pran zonbi a. M ba l yon premye kout kabrit li tonbe pip. Dezyèm kout kabrit la trepase. Madanm nan di mezanmi e konsa n touye mari m la? M pouse dan, m pouse zòrèy. Lè l gade l wè demon an anfas li. M di madanm, dyab ki dèyè mesye a pral manje w. M pral fè w remèd pou w pa mouri. M pran kabrit la, m touye l, m pran sa ki gen twalèt la, pise a, m brase yo, m met sik, m ba l bwè. Gon madanm, li gen gras Bondye sou li men m bezwen demoralize l, m pran pòz m sou. Pandan l ap sot legliz, m ap woule, m pran pòz m pral bo l. M ap bo l la, son e pwazonnen m ap tou pwazonnen l pou m ta tou pou m ka tou touye l la. Epi lè m pran pòz pou m al bo l, li ban m yon kalòt. Gade, monchè, monchè, ki dwòg ou vin bo m? Li ban m yon kalòt. Nèg ki te avè m yo konnen m tèlman frajil, nèg yo di w bay mèt la kalòt, ou pral mouri. Ou tande sa m di w la? A minwi m antre lakay li, ou wè baryè fè fòje, pòt bra, pou lemond mistik li pa anyen. Pale li ouvè. Pòt ou a, fenèt ou a ou bezwen gen Jezi anndan. Lè Jezi nan kòchèt pòt la, Pa gen priyè k ka dekochte l. Lè m ouvè fèytòl m antre, m sot leve yon moun mouri m mare l nan yon pye monben. Lè m antre anndan kay dam nan, gen yon sèl pitit m pral pran l. Pandan l nan chanm li epi timoun nan nan chanm li, pandan m ap moute avèk timoun nan, epi gon sinyal ki bat li. Epi kote li al kriye yon alelouya. Alelouya pote m, l al lage m nan yon pyès kann. Chouk kann antre tout do m. Èske w la a? Demen maten, m al pase devan lakay li, m sou baton. Gen moun Bondye pete palèt pou ou pa konnen. Gen l domaje, gen je yo pete. A gon pastè m al leve, epi m tande yon koral ap chante anndan. M di fin chante epi pou m leve w. Epi sou setyèm moso a gon koral, gon mesye ki moute, epi li gon dlo nan men l ki gon gwo presyon. Epi l kòmanse flite nou. Premye moun gade e mwen menm, ma sèl bann jan frè. Nan nèg isi yo lè nou fè rankont mistik nou. Genyen nan nèg yo zòtèy yo rete anndan simityè a. Gen chapo yo rete, gen grenn tenis yo rete. Gen bagay Bondye fè pou ou, ou pa konnen. Gen moun ki pa la yo pou l gad feyton an. Feyton an men kote l fèt. Se lèske moun legliz marye ap itilize prezèvatif oubyen lè w ap dòmi ou reve w wè w ap viv ak yon moun epi lè w leve w jwenn kò sal. Spèm sa yo, yo pran yo fè 2 pati avè yo. Yo fè pwòp pitit ou menm ki dan lemond envizib. Si w reve w wè w ap bay yon timoun tete, timoun nan la l nan mond envizib. Gen moun k ap viv sou tè a ki gen pitit anndan lemond envizib. Lè w jete spèm sa yo, yo pran yo, yo kale demon sa yo, yo kale yon gwoup ki rele gede santi. Gede santi a, se li yo konpoze, yo konpoze epi yo fè pati sa jwe feyton. W ap pran anpil kretyen ret nan gad feyton. Ou ta bezwen fè yon lòt analiz, lè pou gad feyton an, Se aprè midi a 5 è 4 è. Ou konnen aktivite sa yo toujou gen legliz. Se pa vre? Kretyen pa gad feyton. Kretyen pa gad fim lapònografi. Kretyen pa fè beze nwa. Nou kanpe la vre. N ap di mèsi a tout moun ki te pran ti tan yo pou yo te gade videyo sa a. E ou menm ki potko abòne, n ap di w kouri fè sa. Paske nou gen anpil lòt videyo nan menm jan sa a ke nou pral lage. Babay tout moun, a la pwochèn.